patnè, m gentan konnen ti dam nan k ap ba w pwoblèm. Yeah, fòk ou te konnen, man. Nan moman la frè m, yo wè levanjil la menm fou tou la mèt la m byen poze l frè m a. Pi devan pral gen plis fanm toujou nan game la, paske m gon ti grenn kap vle sot Ayiti. Se mennaj ou menm, m wè pou kò w ap mache nan lari an, mennaj ou. Ah, m pa sou bagay konsa. Kòman w ap viv la kounya la m bezwen kont mwen, se mwen mesye pa chwazi. Monchè konsa m te byen bezwen w tou. Oksijèn e frè Alex. Nou pral pale misye, nou pral reyapne l antre nou menm pou nou wè kijan misye te ka chanje. Kèt mesye, m ta tcheke Mayko lakay li. Kèt, m ta bay nan baz la, men m pa wè mesye pa nan baz la. Ou lakay menn, vye fi a menn ap plede anmède w menn, pale nan tèt ou menn, bagay sa yo. Monchè, ban m tcheke Mayko. Ban m tcheke Mayko pou m mande misye sa k ap pase. Ban m tcheke Mayko. Wi Mayko, m tande yon moun ap frape nan pòt la, ou konnen yo okipe, al gad kiyès. Se kiyès? Alix wi Mayko. Oh! Oh, sa gen la Mayko? Sa k ap fèt la? Anfòm men. Pase non, pase non. Atche men, nou pa wè non zo. Oh, madan Mayko? Bonswa. Waw, kòman ou ye menm? Mwen byen wi, gras a Dye. Ok, ok. Di nou Mayko menm sa k ap fèt? Mwen anfòm, mwen chita wi. Waw, men. Al chita sou kanape a pou mwen paske m ap sèvi a manje. Yeah. Ah, ok. Ok, sa. Yo, di m non frè m, w a bay yon. Men w a bay Alix pran kiyè ladan. Ok. Non men, m kwè pou di m. Cha pran kiyè men men. Gras cheri pou mwen. Ah, m pa konnen. Ya. Ou mèt pran toujou. Non, monchè, m pa pran, m gentan manje menm. Yo menm, pou byen di w menm. M pase tcheke w la menm. Kòm mwen madanm ou vire menm. Konnen menm depi antre jou nou pa pase nan baz menm. Se panse menm. E nèg yo di papa, ap gen moun lou k tonbe nan baz papa. Yow, yon ti grenn k ap pale, m tande y ap pale de Fayou konsa. Fayou, Lovely. Epi n ap tcheke Ti Lyon, ou konn sa m di w non men se Ti Lyon ki mèt baz. N ap tcheke misye menm. Ebyen men sa m pral fè. M pral mete manje a la, n ap tou vire nou. Pa pale kote m fè non. Fè sa rapid monchè. Yo, m ap tann ou deyò a, li pa janm konprann tande. M pral rele may di m ale, li pa konprann. Ou konn sa m di w non? Madan Mayko? Wi? M ale tande. Ok, dakò. Ok, n a wè lòt fwa ankò. Dakò, pa gen pwoblèm. Wi, Sa se mennaj ou menm, m wè pou kò w ap mache nan lari a, mennaj ou. Ah pitit, m pa sou bagay konsa. Pou moman m ap viv la kounya pitit la, m vle pou kont mwen, paske m wè mesye pa sou anyen serye. Ah se vin bay moun pawòl epi ale. Ou fè byen pitit. Pa ret fè epav pou mwen. Ah ou fè byen Tassy, ou fè byen, ou fè byen. Lò nan vote nan bay mennaj paske mesye sa yo tèlman blofè deyò a. Ou konnen m pa m ap pase l ansanm avè mesye sa m ansanm avè l la ap sòti ap kite m pou kò m lakay la paske se ansanm avè m bagay sa yo. Ou konnen. Men ok pitit, jan nou pale a, e lakay m nan prale la. Kòm m wè w nan wout la, epi n ap tou fè wout la ansanm. Ah, ben, ah, lakay la ta prale la, ebyen, sa n ap fè, n ap toujou n ap prale ansanm, paske, e ale m prale, m dakò. Yo, Lion, sa k fè vizaj ou fè fennen konsa? Yo, e alye mwen ye menn, m pa ka ba w manti menn. Yo, m ap imajine menn, mèt si m te pran ane dezane menn, ou p ap janm kapab konprann sa m vle di la menn. Ah, yo, ou pa bezwen di m non patnè, m gentan konnen ti dam nan k ap ba w pwoblèm. Tankou w te konnen menn. M p ap ba w manti menn, kot ou wè sa k rele konsekans lanmou an menn. Se yon bagay ki di anpil, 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 anpil. M wè mwen menm Leon menn, m ap soufri jounen jodi a menn, yo. Sa, m p ap ba w manti, sa raz anpil wi menn. Yo, wè, bon dwa ap di sa patnè m. M p ap ba w manti frè m, se 4 m gen patnè m, konprann? K ap kriye patnè m dèyè do m, ou konprann? Se pa k ap fè ti vizaj ou fennen konsa men. Pran egzanp sou Alix non patnè m. Levanjil li ye menn. Yo misye ap byen fè l wi patnè. Misye chaje wi frè. Yo, Alix se Alix, ou menm se ou menm. Yo fòk ou konprann lè yon moun renmen men. M te just ba w randevou la menn paske ou te ka ede m menn. Frè mwen patnè m, m p ap ba w manti menn. On mesye marye m ye menn, ou konprann? Yo m kòmanse santi m bouke ak ti demwazèl an m nan lakay la patnè m, m p ap ba w manti menn. Ou konprann? Afè de bagay menn ou gon ti dam bagay fè ti kriye, fè ti figi w fennen. Yo, bagay a nan tan w ap viv la patnè m, pa gen bagay san kò non frè. Yo menn lakay ou m ta prale la wi menn ni bad la menn kòm m wè nou la menn m panse nou pa tap prezan mesye dim nan depi lòtre jou m pa wè nou mesye. Monchè nèg la menn nèg la nèg la yon solo li gentan di w sa deja menn mwen menm mèt lè w tande tout ayisyen pa gen lè pa gen lè mwen Lion gen lè menn. Yo m pa baw manti menn wè wè afè frè Alix la frè m pa gen la menm non frè wè nan moman la frè m yo wè levanjil la menm m fou yon tou la mèt la m depozel frè m a Lè m bezwen l ma pran l. Paske wè, yon kalite ti grenn ki fenk tonbe la frè m pa kache ba l m pral byen fè y sòlda. Sa w wè Mayko? E pi devan pral gen plis fanm toujou nan game lan. Paske m gon ti grenn k ap vle sot Ayiti. Aah zo bagay piti. Monchè Alix, m tande tout sa w di yo men. Bon m konnen w marye men. Kòm ou di m pa rele w, pa rele w frè Alix ankò men, m p ap rele w konsa ankò men. M konnen w marye. Yo, bon ap pale de Alix. Bon men misye patnè m tande k ap di gen fanm k ap sot Ayiti bagay sa yo. Lòt jou la, sou wè madanm nan kraze ak kout kastwòl nan tèt patnè m. Bagay men misye ap pale de bagay fanm men. Nèg sa yo men atan yo djòlè wi men. Yo, e pwoblèm sa m gen ansanm avè nou an. Apèn sot di w men, bay frè Alix la, fou yon tou mete l. Men sa m ap di nou byen, m konnen m se levanjil byen sere. Bon, mwen sa m di nou, e paske m se levanjil la, yo di kijan m di, sa nou panse la. M te gentan pale misye de ou frè. M te gentan di misye Zo, wè m pa kache pale w, wè nou pral fè l ansanm mesye, nou pral fè l ansanm. Kòm ou di m la. Yo ti kriye misye frè. Yo zo fanm, zo piti papa. M gentan wè sa, e sa k fè misye ap pale la. Ti kriye misye frè, m vin parèt la m wè misye men dlo ap soti nan je men non ti fanm l ap panse avè. Yo, m ap di w byen, wè Lion, Lion konvèti 3 fwa. Oh oh! Sèvitè mwen. Kòman w ye non? Mwen byen wi. Kijan w ye, kijan w ye, kijan w ye? Mwen pa pli mal e ou menm kòman sa ye? Ebyen gras Bondye n ap viv, kòman bagay ye, fanmi yo tout anfòm? Tout fanmi anfòm, tout moun anfòm men m pa wè w menm, m te byen kontan pou m rankontre avè w. Monchè, konsa w te bezwen m, konsa tou m te byen bezwen w tou. Paske nan moman an vrèman nou wè frè Alix, jan l te ye nan legliz li pa menm jan ankò. E daprè sa m tande, ke misye, antanke yon nèg marye, misye genlè lage kò l nan dezòd lachè deyò avèk lòt moun. So, nou vrèman bezwen al jwenn frè Alix pou n konnen sa k ap pase osijè de li menm, paske w konnen se nou menm ki pou voye je sou li. Malgre misye gen kèk tan nan levanjil, men sa pa vle di paske ou gen ou manbre nan levanjil, ou pa ka tonbe pou sa. Konprann? Sa vle di nou menm nou sipoze al jwenn li pou nou eksplike l sa, pou nou gade kijan nou ka reyabne frè Alix ankò pou l retounen nan plas li kote l te ye sèvitè. Sa ou di a trè enpòtan paske lè ke nou gen yon frè parèy nou e ki mache nan menm asanble avèk nou e li vini nou wè vrèman ke li kapab dekouraje, li vle dekouraje, li vle fè bak sou wout la. Nou menm sa ki enpòtan pou nou, se pou nou chèche jwenn li e pou nou ankouraje li paske Vrèman vre, ènmi an pap li menm li pap kontan pou sèvitè Bondye avanse. Men, lè ke ou se sèvitè Bondye, ou dwe fè pridan, ou dwe rete nan lapriyè pou pa dekouraje. Sa ou di a vrèman enpòtan. E mwen menm mwen pa wè l tou, sa fè kèlke jou m pa wè l. Ebyen nou menm, devwa pa nou, sa nou gen pou nou fè, nou gen dwa pou nou ale, pou nou al chèche wè li. E pou n pale avè l, pou nou menm, pou nou konn kisa k ap pase l, paske nou menm nou pa ta renmen pou l dekouraje nan levanjil. Mama bèfo. Eps. Mwen menm? Ou menm wi Lady. Pastè a t ap ranse. Gwo bagay la jere. Bonswa. Ou konnen, gen kèk bagay k ap pase ou pa dwe kouri al pote l andedan legliz konsa. Dayè, se nou menm ki kòmanse konnen kèk dosye, so nou pral pale misye, nou pral reyadne l antre nou menm, pou nou wè kijan misye te ka chanje. Paske si nèg la te nan tout pwogram aktivite legliz, so li pa ka rete konsa pou l ap fè jan de dezòd sa yo. Alò nou menm nou gentan wè sa, nou pral gade kòman nou te ka rabne misye anvan ke pou lòt moun konn dosye a, paske ou konnen depi moun nan se levanjil li ye, tout je ap veye sou li. Kenenpòt ti erè l fè, tout je ap veye sou li. Sa vle di sèvitè, bon, m pa ka di w kote nou kwaze la a pou n ale. Sa vle di n ap prepare nou yon jou. Ou menm, Bondye fè w konn nimewo telefòn mwen. Epi n ap pran yon randevou pou n al kay mesye Alix pou n ale gade kijan nou te ka regle sa. Menm pastè pa ta bezwen konn sa. Sa ou di a se verite. E legliz la pa bezwen konnen l. Enben nou menm n ap pran yon randevou e nou pral kote li, nou pral eseye pale avè li pou nou konn kòman sa ye e pou nou ba li yon, pou nou pote yon pawòl de ankourajman pou li. Ou pa konprann? Paske nou p ap kite frè a dekouraje. De tout fason, nou pral pale avèk li pou li menm pou l pa dekouraje. Byen kontan paske mwen menm mwen rankontre avè w. Yeah, paske lè fini tou ou konnen sa Labib di. N ap kite 99 mouton yo la, epi pou n al chache yon sèl grenn ki pèdi a. Ebyen, sèvitè, se te yon reyèl plezi. Travay la fòk nou fè l. Fòk nou fè l, wi. M renmen sa. Se yon reyèl plezi, m kontan wè w anpil. Bòn wout. Ke Bondye li menm li beni w. Ok, ok. N ap pale. Ok, pase bòn apremidi. Salye fanmi yo. Ok. Yeah. Kòman rele sa? Lovely. Lovely pou m byen di w, eskize m, mwen ka tou gade w men ann nou fouke avanse pou nou isi paske nou pa dwe rete la. Yon ti grenn ki pase la patnè, li t ap viv atè non men nan lè bra l ap viv wi frè. Sa se pa sèl anlè bra l ap viv non, sa sanble se anndan fò. Sa w ap fè, sa w ap fè, mwen pa la avè w, mwen pa la. Lyon ale monchè, yo ki kaka sa w ap fè la? Pa ale. Baz, bann ba lòt pwoblèm. Yo, Lovely, m p ap ba w manti. Wè moun, wè manmi ki fè w la, m ta swete lè w rive lakay ou pou ba l, pou fè l kado 2 beze pou mwen nan chak bò machwè. Ou ka esplike m poukisa? M p ap ba w manti, paske l pran tout tan l pou fè w. Wè lè m gade w, m wè w sanble avèk yon ti anj. M wè w sanble avèk yon grenn pòm. Bon, wè m pa menm ka pale, m pa menm ka eksplike w kijan w ye menm. Oh, pandan w wè m la jodi a, ou gentan wè tout, ou gentan wè tout bagay sa yo pou te di m. M rekonèt ou wi, Alix. Se pa ou menm ki marye ansanm avèk ti dam ki te wè m la? Yes, m marye la. Ou a gentan konnen. Sa vle di m pa rekonèt ou? M pa raple m de ti dam. Ou pa gen madanm? Non, m pa gen madanm. M rekonèt ou, m konnen w gen madanm, ou gen pitit, epi kan w wè m la w gentan vin depale ap di m tout bagay sa yo. Poukisa w ap depale la? Bon, Love, pou m di w laverite. Laverite a fè kote l. Lovely, byen se vre mwen gen madanm. Men, se pa paske m marye a pa vle di pou m pa ka renmen w pou sa. Sa vle di, wè kote m wè w la, m tou prèt pou m gade, pou m rann tout sa k posib pou ou. Paske, lè m gade m, lè m gade w, waw, mwen, Ou ta dwe ap pandye nan lakay mwen. Ou ta dwe tounen yon chemiz pou mwen m ap mete sou mwen. Epi gade, lè m gade pantalon k sou ou an, ta dwe tounen yon dra pou mwen pou m kouvri. E souri w ta dwe tounen manje pou lakay mwen. M pap ba w manti Lovely, m ta vle wè si m pral gen madanm ankò, se ou k pral fè madanm mwen. Sa m di w la. Pa gen pwoblèm. Epi tou, m ka poze yon kesyon? M tou prè pou m reponn kesyon w. Ou konnen lè w gen madanm nan kay ou gen yon fanm deyò, ki pwoblèm sa gen ladan l? Bon, pou m byen di w, m konn pwoblèm lan e m ka jere pwoblèm lan. Ebyen, pa gen pwoblèm. Si ou wè ou ka reskonsab mwen, se yon fanm ou ka okipe, dayè ou deja wè m wè kiyès fanm ki kanpe devan nan la. Si ou kapab. Pou m byen di w, Lovely, mwen wè w. E mwen wè w, mwen konprann ou. M p ap ba w manti, Lovely. E wè jodi an, jodi a, wè, m pral dòmi. Wè m fè, wè semèn nan, bon, m pa kache pa lè se ke ou konnen m travay aswè an, bon, m pa dòmi, wè aswè an, M pral dòmi. E m pral dòmi, m pral dòmi jis m panse avèk ou. Ah bon? M pa kwè ou ka gen tout sa nan tach ou. Lovely, e m kwè Bondye te ka ban m li deja. M pa ba w manti. M konsyan ke m se yon mesye marye, men sa pa vle di ke m pa ka renmen w pou sa, ok? Antouka, Lovely, konn sa k pase? Kòm ou konnen m avèk staff lan la, m pa vle vire kite staff lan, paske nèg sa yon bann ravajè yo ye. Love, ou pa gen telefòn? Non non cheri m pa fè sa pou gason si ou bezwen gen nimewo telefòn mwen wap wap jis achte yon telefòn pou mwen epi wap tou pran nimewo a m pa fè sa pou gason. Ah cheri sa pa pwoblèm yon ti telefòn Alix ka baw sa ok epi banm diw se pa sèl telefòn nan ou merite m pa kache pa ou wè lòt semèn nan gade m pral kwokew m pa kache pale w menm tou wè m te diw sa m pral kwokew tankou se yon vès mwen gen lakay mwen map mande w ou konn sa m diw lan telefòn nan pa anyen love se te yon plezi ok kòm ou wè pa gen pwoblèm. M pa konn ki kote m ka rewè w ankò. Ebyen bon, pa gen pwoblèm. Si sa enterese w, w a chèche konn kote m rete paske ou konnen kote m rete. W a mande pou mwen nan zòn nan. Ale. Mèsi. Okipe w. Wè semèn nan, nan men frè Alix ou pral pase. A vin pale de frè Alix. Sa konnen sa frè Alix. A bon mwen semèn nan nan men nèg la. Ah yo m pa k baw manti patnè ou byen pase menn. Non, wè si nou te gen madanm nou te di frè Alix mesye nou te antrave. Ey m pa baw manti. Pastè a pèdi w frè. Mwen soti nan forè a. Mesye gade, mesye m gen. M renmen sa, m renmen sa. Mwen la paske jan m ye la kèm gen mal lakay la mesye m ap kite nou nan bay sa k ap fèt. Pa gen pwoblèm patnè mwen m la toujou. Mwen menm lage. Grenn pa m nan poko pase frè. Bye bye. Grenn pa m nan poko pase. Cheri, sa fè lontan ke m wè w nan zòn nan, e m ka di tou jodi a se yon gran jou li ye pou mwen. M wè mwen ki kanpe devan w, m ap eksprime m anvè w menm. Bon, w wè m nan zòn nan lontan epi ou di m konsa sa fè lontan ou wè m nan zòn nan e ou pa t janm vle m. Poukisa ou pa t janm vle m? Cheri, m p ap ba w manti. Vrèman vre m konn wè w nan zòn nan. E m vle w konprann tou, lè m wè w nan zòn nan, w fè yon pakèt enpak nan mwen menm. Men malerezman m pa t janm kapab eksplike w sa. Bon, menm mwen menm m te konn wè w tou, men ou konnen, fanm pa konn mache sou gason, e gason k mache sou fi. M pa ka tcheke de ou menm. Cheri, bon, m p ap ba w manti, kòm ou renmen m ki mwen menm tou, m p ap di w plis pawòl toujou cheri. Just met men nan men m epi ann fè wout la ansanm. Ou pa renmen m mete men m nan men w? Ah, wi. E vre? Men m p ap ka mete men m nan men w jodi a non, m kwè yon lòt fwa. Ebyen cheri, pa gen pwoblèm. Se kman m kwè ke depi w ban m yon bon repons pozitif. E vre? Men yon sèl bagay ou konnen chen grangou pa jwe. M konn sa cheri. Ebyen ok. Ah, e lyon k anfas ou la. E vre? Ebyen se pa li k anfas ou la. Dakò, pa gen pwoblèm. Ebyen dakò, m ale. N ap wè yon lòt fwa ankò. Aha. Yo, kòman sa k tonbe menm papa, di non. Depi nan jounen misye, misye bon frè. Yo. Misye bon menn. Nou pa konn kiyès ki rele Lion an deja mesye. Yo. Pral gen bagay nan baz la frè. Mesye, m te deja di nou sa deja, Lion pa soti nan forè a pou gen sosis. Monchè sa m pap baw manti sa genlè kapte wi mwen wi. Monchè gen bagay. Gen bagay. M gen lenpresyon tou yon lòt fwa ankò m ap gentan eksplike nou. Ann ale non mesye. Bon, mwen m deplase ou konprann. Ann ale yon fwa mesye. Yon fwa li ye ou konprann. So, de mesye mesye menm lè a ou konprann. Yo, katye a gen bèl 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 fanm frè. Yeah, yo!